Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou yon plezi pou m sou plato sa a pou m prezante nou emisyon Enfo VIH Sida. Jodi a, se sizyèm emisyon ke n ap prezante nou. N ap raple ke emisyon sa a rantre nan kad kanpay E egal E, endetektab egal entransmisib, yon kanpay ki jwenn sipò lajan nan men PEPFAR ak USAID e k ap fèt sou sipèvizyon MSPP ak PNLS. Jodi a, nou pral pale sou enpòtans kalite swen pou PVVIH. Se nan sans sa nou envite 2 moun ki gen lontan yo enplike nan lit kont VIH sida ann Ayiti. Nou vle pale de madam Sorette Polycarpe ki reprezante Obsèvatwa kominotè sou VIH e doktè Eva Steid ki se direktris peyi AI Housing Works. N ap kite yo prezante tèt yo. A tour de rôle. Bonjou, mèsi Cossy Roosevelt pou envitasyon an e m ap salye tout telespektatè ki pral gen chans gade nou pandan nou live lan. E se yon plezi pou mwen lakay Panos e ki lakay mwen tou paske franchman mwen debite avèk Panos e donk se yon plezi pou m lakay Panos. Bon, bonjour, bonjour a tout telespektatè yo. Bon, se premye fwa m Panos, men se nou konnen ki travay ke y ap fè nan kominote a e se yon plezi. Men non pa m, se Doktè Eva Marlie Steid. Mwen se direktris AI Housing Works ki la pou pote sipò avèk sosyete sivil la. Trè byen. Donk nou pral rantre danble lan emisyon jan m te anonse l la. Jodi a, nou pral pale sou enpòtans kalite swen ke y ap bay PVIH yo. E pou n fè sa, sètènman, poukisa ke se nou menm envite, an patikilye Madam Sorette Polycarpe, se paske pou nou fè travay sa, faudrait-il bien ke gon estrikti ki okipe l de sa. E jisteman, se Obsèvatwa kominotè sou VIH la ki fè travay sa, donk ki fè ke nou pral pale de sa. Premyè kesyon, jisteman, Madam Sorette Polycarpe, kisa Obsèvatwa kominotè sou VIH la ye menm? Ki objektif li? Dakò, mèsi. Obsèvatwa kominotè sèvis swen VIH, nou ba l ti non e sig lan rele OCVI. Se yon obsèvatwa ke Fowòm Sosyete Sivil lan mete ansanm avèk tout òganizasyon k ap travay nan VIH sida, ke w se enplemantatè, ke ou se nan sosyete sivil, ke w popilasyon kle, ke w VIH. Donk tout moun sa yo fè pati de Fowòm de sosyete sivil lan e ke nou te fini pa konprann ke se vre gen anpil sèvis k ap bay nan peyi an e ke PEPFAR e Fon Mondyal yo sipòte anpil, yo finanse anpil aktivite, men nou te fini pa wè gen kèk demann ke pèp la ap mande. Tankou lè n di pèp la, se moun k ap viv ak VIH yo menm, moun kominote LGBT yo menm. Donk yo te toujou ap fè de remak, di ke yo pa jwenn bon kalite jan sèvis, e ke lè y ale men ki pwoblèm yo gen, eksetera. Donk la mentnan, aprè ke nou te ale, kòm paske PEPFAR toujou gen yon bagay ki rele COP, ki se yon planifikasyon anyèl ke yo fè, e nou se te 2 moun ki te ale nan COP lan, se te Alfred avèk mwen menm, depi 2019. Nou kòmanse pale de sa, epi kounye a la menm nan PEPFAR wè enterè pou li genyen yon fòm de watchdog. Sa vle di ke menm li menm k ap finanse estrikti lan e l ap finanse patnè ki ann Ayiti yo, fòk li gen yon estrikti nan sosyete sivil la ki kapab gade, ki kapab veye, ki kapab siveye e ki kapab rapòte pou nou de fè kote ki pa bon. Donk mentnan lè nou fin genyen commitment sa avèk yo, yo asepte ke fòk gen obsèvatwa la, e fòk gen siveyans dirije pa kominote sa. Lè nou tounen Ayiti, kounye a se mete l an plas. Kòman pou nou fè pou nou rive, paske nou montre objektif la e byen fonde l. Donk nou fè anpil demach, ekri pwopozisyon, PEPFAR asepte l, men la mentnan nou t ap chèche yon estrikti paske Fowòm sosyete sivil lan pako gen kapasite finansyè e teknik pou li kapab mete l an branl. Se vre nou gen resous yo ki la, ki ap travay, men nou pa genyen aptitid lan paske nou pako gen yon pwojè ke nou mete an plas. Donk se sa k fè ke jodi an nou avèk Housing Works ki se te patnè ki toujou la o nivo entènasyonal e nasyonal k ap akonpaye sosyete sivil lan. Se sa k fè ke se li menm ki ale jwenn grant lan atravè OEA. Epi yo menm yo kapab ban nou lajan e nou travay avè yo de konsè pou nou mete an plas aktivite obsèvatwa la, pou nou kapab al siveye sa k ap pase nan kominote a. Ki kote ide mete estrikti sa sou pye sòti? Depi ki lè l kreye menm? So, nou fonde, an nou di nou kòmanse fonde depi janvye 2020. Men nou pa te ko kapab ke vrèman pran plas, se sa fè nou te fè lansman an desanm, 10 desanm 2020. Lè nou fin fè tout etap sa yo ke m di w la, ekri pwopozisyon an, soumèt pwopozisyon an, asepte pwopozisyon an, jwenn yon patnè ki pou asepte pran kòb la, ki pou ankadre nou, sipòte nou. Nou te fè yon premye aktivite nan Decameroun kote nou te envite plizyè reprezantan sektè ki a lenteryè di fowòm. Lè m di sektè yo, nou gen sektè PVVIH, LGBT, fanm, jèn, TS, e ONG tou, paske jan m di nou an, ONG yo fè pati de sosyete sivil la. Sof ke nou pa envite ONG ki resevwa kòb dirèkteman de PEPFAR, oubyen ki resevwa kòb dirèkteman de Fon Mondyal ki pou vini pale, paske fòk nou fè separasyon jij e pati. Donk nou pa kapab se menm patnè fowòm sa yo k ap enplemante ke nou pral siveye pou n al gade sa k ap fèt epi pou n mete yo chita vin monte estrikti la. Ka gen konfli denterè. Ka gen konfli denterè, jisteman. Donk se sa k fè ke nou vini, nou lanse l le 10 desanm nan Montana, e aprè 10 mwa, nou kapab di nou fè yon vrèman tout ankèt yo ke nou fè atravè 3 depatman nan 41 sit ke Eva pral pale tout estrikti sa, paske se Housing Works ki vrèman miz an plas la, se bra egzekitif la ki ap egzekite an. Donk nou fè egzekisyon sa, e aprè ke nou fin debite ofisyèlman le 10 desanm, nou mete aktivite an branle. E ke le 30 septanm ki sot pase la, fè nou prèske 10 mwa depi nou ap fè aktivite, nou prezante a piblik lan, a fowòm nan, tout manm patnè sosyete sivil lan, yo te jwenn kisa ki genyen ki soti nan rapò la. Doktè Eva Steid, Obsèvatwa a mete sou pye depi le 10 desanm 2020. 10 mwa aprè, èske n gen kapasite pou nou entèveni a lechèl nasyonal? Bon, pandan 10 mwa sa yo k fèk sot pase a, actually se sa n t ap fè. Se obsève n ap obsève, nou ale, lè yo di w ke, lè sè di w l ale nan 41 sit lan, sa vle di se 41 enstitisyon k ap bay sante a PVVIH. Lè nou menm antanke Housing Works k ap bay sipò teknik lan, nou genyen kowòdonatè, nou genyen monitè ki sou teren an. Paske siveyans dirije pa lakominote a se yon tou li ye. Èske w konprann? Gen pati teknik lan ki vrèman kòmanse avèk sa, ki plizoumwen adrese a nou menm, kote nou ale anndan 41 sit yo, nou fè kesyonè avè yo. Nou genyen plizyè tip de kesyonè. Nou gen kesyonè pou obsèvatè, y al gade kòman estil, èske enstitisyon an pwòp, èske pa gen mèb kraze, èske gen kote pou moun yo chita. Men nou genyen tou fòmilè kote se avèk pasyan yo al pale, paske se sa nou bezwen. Nou bezwen ke pasyan yo di nou kisa k ap pase. Èske yo santi yo alèz? Èske sèvis, lè yo rantre anndan an, èske moun byen resevwa yo? Èske yo jwenn aksè a medikaman yo? Èske yo fè anpil tan y ap ret tann? Sa vle di se yon panopli de kesyon ki vin tounen tout endikatè sa a tou nou, pou nou tou, an tèm de collecte de données. Epi nou gen chans tou pou nou pale avèk administratè a. Paske anpil fwa, pasyan an ka gen yon pèsepsyon de poukisa l ap resevwa yon move tretman, men lè w al pale avèk administratè a, pa egzanp, li di w konsa ke li menm, pa egzanp, nan kote pa l, li pa genyen fason pou l ta ka chanje sa. Se la a, aprè tout pati teknik sa a, pa egzanp, lè nou fin pran tout done sa yo, nou mete, nou fè rapò teknik, nou fè rapò kalitatif, paske apa de sa tou, nou pa fè l nan sit lan sèlman. Nou bay opòtinite moun ki pa anndan lopital la, paske yo gen dwa yon ti jan jennen, yo panse ke gen yon enfimyè k dèyè a, k ap tande sa y ap di, ou konprann? Alò, nou bay opòtinite tou andeyò de sit lan, pou yo di tou kisa y ap pase, kisa y ap viv. Ki fè ke nou vin gen de pati de done, nou gen yon done kantitatif ki fèt anndan sit enstitisyon yo, epi nou gen yon pati kalitatif ki fèt andeyò, dans la communauté. Kounye a, lè nou fin fè tout sa a, pati sa yo, kounye a menm se lè sa a ou wè ou pral genyen gwo aktivis konkou madam Policar, ou genyen Alfred, Gérald Marie Alfred, ou genyen Novia Augustin, ou gen madam, ou gen Malia, ou gen pastè Senton, ou gen yon panopli de moun, ou genyen Augusta, tout moun sa yo ki fè pati de GCC a, kounye a yo menm, yo pral soti, yo prale antanke sosyete sivil pou y al poze kesyon, y ap di men kisa nou jwenn, nou fè yon ankèt, men kisa nou jwenn, men nou menm nou vin pale avè nou pou mande nou poukisa se sa k ap pase lakay ou, èske nou menm, si nou chita avè w, nou pa ka jwenn yon mwayen pou nou amelyore pwoblèm yo. Se sa k fè kounye a sosyete sivil la genyen pledwaye a nan men l, se li menm kounye a ki pral chita avèk moun yo pou yo jwenn solisyon avèk rekòmandasyon. Men, sosyete sivil la p ap pale pou sosyete, li p ap pale pou GCC ni pou fowòm nan, men l ap pale pou popilasyon an. Men bon, malerezman, byenerezman tou, paske nou fèk kòmanse, nou fè Lwès, le Nò e Lartibonit, ki fè 41 sit. Sa vle di jiskaprezan, nou ka di w ke sosyete sivil la pwogresivman, kapasite l ap ranfòse, gen de seri de bagay li pa t santi l on ti jan pare pou l fè, ke l ap pran lè devan, men e, bon, jiskaske yo vin fò vrèman, Housing Us ap toujou la pou akonpanye yo avan ke nou lage yo pou yo fè afè yo. M ap tounen sou ou, Madam Sorette Polycarpe. E nan kad ankèt n ap mennen sou le teren, gen yon rapò ke nou pibliye tou resaman. Ki rezilta ke nou jwenn nan ankèt nou t ap mennen nan kad rapò sa a? Ok, premye rapò ke nou pibliye an, vrèman se yon rapò ki vrèman konsistan e nou remèsye Housing Works epi avèk O'Neill Institute ki apati GU ki fè anpil dosye akonpayman e ki pran data yo, ki vin tradui an rapò. Mentnan, kisa nou wè? Paske nou te gen plizyè endikatè. Lè nou t ap kòmanse, nou te vle premye endikatè pou nou wè se sikwi pasyan. Lè nou di sikwi pasyan, depi nan akèy, èske pasyan an gen akèy byen? Èske pasyan an gen yon liy datant ke l ap tann? E gade jan n ap gade la, pwoblematik gaz fè ke lè yon moun ale labank, li pase prèske yon jounen. Donk sa tou nou te al gade l nan sit de sante yo. Èske lè moun nan vini, li pase yon jounen? E nou wè vrèman gen de kote moun yo pase plis ke 5 è ap tann anvan yo resi jwenn yon moun fè konsiltasyon pou yo. Donk sa se te premye endikatè ki te alame nou, paske nou te di se pa nòmal, paske si yon moun vin pran swen, epi pou li ape genyen yon tan enòm konsa l ap tann. Lòt endikatè ke n te jwenn tou, èske yo pale lèd avèk yo? Pwoblèm stigmatizasyon ak diskriminasyon se yon bagay ki grav e jiskaprezan ann Ayiti, n ap sibi li, moun PVVIH yo ap sibi l, e sitou kominote popilasyon kle LGBT. Sa ki genyen, depi nan baryè a, yo konn jwenn de move akèy. Donk sa se te yon endikatè ke n te pwente di dwa e n te pale sa avèk yo, ki te yon pwoblèm majè. Lòt bagay ankò, nou te gen pwoblèm ARV. E anpil sit di nou konsa ke yo toujou gen ARV. Men ce qui arrive lè nou pale a pasyan, pasyan di se vre nou jwenn ARV yo, men pwoblèm nou gen, nou gen pwoblèm de medikaman ki adisyonèl yo. Sa se yon gwo pwoblèm. E se li sou li ke nou vrèman ap met fokis, paske yo di oh, enben se pa fòt nou, paske PEPFAR oubyen Fon Mondyal se sa li bay. Men la nou vle fè pouse an tou, se pa sèlman pou PEPFAR avèk Fon Mondyal, nou menm sosyete sivil la, n ap mande pou popilasyon an jwenn sante avèk onè e respè, respekte dwa limen ke li genyen an, men li gen de bagay tou, nou konnen peyi Dayiti se yon peyi ki pòv, e ke si n ka jwenn sipò kote gouvènman an tou kapab mete pou pote swen sa bay moun yo. Se vre si PEPFAR avèk Fon Mondyal pa la, tout lajounen PVVIH yo di yo mouri. Donk sa vle di ke lòt ti medikaman ki rele fè, vitamin, si PEPFAR avèk Fon Mondyal pa bay li, men omwen gouvènman an kapab mete yon pati ladan l pou sipòte moun yo. Sa se te yon lòt endikatè. Dè lòt endikatè ke nou te wè, moun yo te di yo te yon jan tou, lè yo pa pran ARV a a tan, lè yo tounen moun yo pale lèd avè yo. Se vre nou vle pote yon apwòch ki santre sou le kliyan. Nou vle fè pwomosyon pou moun nan ka gen yon pwoblèm ki fè ke l pa vin pran ARV a. Eseye konprann, pale avèk moun nan, sansibilize moun nan. Men toutfwa, sa se de pwoblèm ke nou jwenn, men gen de bòn choz, gen de bòn pratik ke nou jwenn tou. Bòn pratik ke nou jwenn, nou jwenn ke moun yo konprann sa ke rele E egal E a. E nou remèsye Panos ki fè yon kanpay enòm, ki fè yon kanpay ekstwòdinè, paske nan tou lè 41 sit ke n ale yo, mwen kapab di omwen se 10 oubyen 5 sit ki vrèman pa gen tout kanpay lan, ki pa gen enfòmasyon kanpay la. E se te gen de kote tou nou te ale, yo genyen l, yo jis di konsa, o wi, nou pral fè swivi, etsetera. Donk se pou montre w ke travay la fèt, men kanmenm, si pa gen yon zye ki pou gade, ki pou di, a, m konnen gen bagay ki disponib. E se sa k fè ke obsèvatwa la vini nan yon sòt tou li ede PVVIH la konprann li kapasite l ranfòse. Paske lè nou pale avè l nan ankèt la, nou di l men sa ki disponib. E men sa yo dwe ba ou. Paske ankèt la, lè n ap poze l kesyon, nou tout di l men sa ki la, men sa ki disponib. Ki fè ke zye l yon ti jan ouvri tou, pou l kapab wè ke sa li bezwen, poukisa yo pa ba l, nan ki sans ke yo pa ba li l. Donk sa se de endikatè ke nou te jwenn ki te vrèman enteresan pou nou, e nou te ale nan sit yo jan Eva di an, avèk moun yo di men tout sa nou jwenn, ann regade kòman nou kapab pote solisyon. Pou le moman la nou fini, nou fè swivi avèk sit yo, la nou pral gen yon ankadreman avèk Ministè Sante Piblik, PNLS, ki li menm pral ede nou fè yon plan de redresman. yon plan de diffusion, paske ou konnen se MSPP ki chèf la, k ap gade e kontwole. Donk li menm avè l, li pral ede nou fè pati ke sosyete sivil la pa gen ase fòs pou li fè a. Donk se la nou ye mentnan. Daprè rapò a, gen plizyè ti mankman lan kad sèvis k ap ofri a PVIH yo, Doktè Eva Steid. Kisa ki esplike mankman sa yo, daprè ou menm? Bon, gen dè fwa vrèman konkou se pa o nivo estrikti lan. 1, sonje ke nou gen diferan faktè nan peyi an. Jan Sè sot di an, se yon peyi ki trè, ki trè pov, ou konprann? Ke gen anpil nan pwogram pou PVVIH yo, se bayè, se yon pwojè, se yon pwogram ki genyen. E tout pwojè, nou konnen tout pwojè gen yon pwen A epi l gen yon pwen Z. Sa vle di l ap fèmen, l ap fini kanmenm. E menm si yo ta renouvle l pou ou, ou konprann, kòb ki te vini premye fwa a pa oblije menm kòb la ki vini dezyèm fwa a. Se sa k fè avan, lè yo te kòmanse ap bay tretman a PVVIH, nou te jwenn yon panopli, yon pakè ki te la, ki te disponib pou PVVIH. Nou te jwenn manje, yo te jwenn kay, frè de transpò, yo te peye eskolarite pou timoun, eksetera. Men, lè bayè a genyen 4, 5 an, 6 an, paske PEPFAR, Fon Mondyal, se gwo chanpyon nan bagay sa yo, yo pase y ap ranfòse, ki nan tèt yo, au fur et à mesure, gen de seri de bagay ki pa ta sipoze primòdyal deja, tu vois, te gen pwoblèm avèk konprime a. Lè yo te fèk kòmanse ap bay konprime, moun te gen pwoblèm estoma, moun pa t ka manje, eksetera, bagay konsa. Yo chache yon jan, yo pote yon konprime kounye a ki gen mwens enpak sou sante moun nan. Ce qui veut dire, tout panopli vitamin, panopli sesi, panopli sela ke yo te mete a, ke kounye a, nòmalman, nòmalman m di wi, li pa ta bezwen nesesè ankò. Men li pa ta bezwen nesesè, se sa ta pral depann de ki kontèks peyi n ap viv la. Paske 4, 5 an, ou te konn bay manje, ou te konn bay vitamin, ann Ayiti, se pa amelyore l amelyore. Se anpire l anpire. Èske w konprann? Nou toujou gen moun ki pa ka manje. Spesyalman moun nan PVVIH yo, moun PVVIH yo, moun nan popilasyon kle yo ke otomatikman moun nan bay estati l oubyen li bay oryantasyon seksyèl yo, yo mete l deyò, li pa ka travay, li gen yon ekip obstak devan l, ki vin fè ke se yon popilasyon bokou pli apovri ke nou genyen. Ou konprann? Ki fè ke menm enstitisyon ke anplwaye, ke moun sa yo al vizite yo, ke pasyan sa yo al vizite yo, se pa ke yo pa vle bay sèvis la. Yo gen dwa pa genyen, yo gen dwa pa menm gen liy bidjetè lan kote kòb sa a ta soti pou l fè tèl bagay. Men nou panse ke sosyete sivil lan avèk tout enstitisyon sa yo, avèk enplemantè IP, tout moun avèk donè yo, yo ka fè yon jan yo chita ansanm. Se sa k fè enfòmasyon sa yo bon pou di w ap bay kòb se vre, men pandan w ap bay kòb la, gen de seri de tou ki poko konble. Se tout done sa yo, m panse ke avèk sosyete sivil la epi avèk tout enplemantè, bayè, donè, tout moun sa yo k ap bay lajan an, se opòtinite ke yo jwenn yo menm, konkou pou yo chita avèk sosyete sivil la pou yo wè ki kote gap yo ye. Ki kote ke yo ka amelyore. Se poutèt sa, se sosyete sivil lan ki pi byen plase pou l fè travay sa a, paske se li menm k ap viv li. Konkou, si yon timoun grangou, pa pral mande yon lòt moun èske l grangou, e pa vre? W ap mande timoun nan èske l grangou, ebyen fwa sa a, mwen panse ke se la pli bòn opòtinite ke yo jwenn pou sosyete sivil la pou l eksprime, pou l di men bezwen. Pou nou klò chapit kesyon yo, Madam Serette Polycarpe, ki rekòmandasyon ke nou fè nan kad rapò ke nou pibliye resaman? Bon, rekòmandasyon yo anpil, paske nou pran rekòmandasyon pa rapò a chak endikatè. Donk, jan nou di pou tan datant lan, nou te mande èske yo kapab fasilite ke gen plis moun pou sèvi, paske lè nou wè tan datant lan, pwoblèm ki genyen tou, se paske manke pèsonèl, se paske dèfwa pèsonèl yo pran pòz twò long, se paske yo ouvri twò ta tou. Ki fè ke moun yo oblije fè tout tan sa. Donk rekòmandasyon yo te vini vè sa. E pou nou wè kòman yo kapab gen plis pèsonèl e jere tan. Imajine w ou gen 2 moun nan yon sèvis, tou lè 2 di yo pral pran poz an menm tan. Oubyen si youn pa pran, lòt la ka ale al genlè pran yon demi jounen. Donk sa vle di ke li vin sichaje li menm paske gen anpil moun k ap tann. Sa se premye rekòmandasyon ke nou fè. Rekòmandasyon ke nou te fè ankò pou stòk yo, jesyon stòk yo. Gen anpil moun ki di konsa ke dèfwa ou konn gen rupture de stock se paske yo pa voye entran yo a tan. Men sa ki rive se paske yo menm tou yo pa voye rapò yo a tan. Donk sa vle di nou mande pou yo kapab jere sa, pou yo voye rapò yo a tan e monitore sa byen kòman. Gen lòt pwoblèm nou te genyen tou se pa rapò a Stigmatizasyon. Stigmatizasyon, diskriminasyon, mande pou yo fè fòmasyon kontini pou moun sa yo. E nou fè fòmasyon sou kominikasyon entèpèsonèl, kòman pou fidelize kliyan, depi nan akèy la, depi nan gadyen an, jiska peti pèsonèl la. Donk sa vle di gen moun ki stigmatize, se pa medsen, se pa enfimyè, men se yon moun anndan lopital la, ki nan peti pèsonèl la oubyen ki nan baryè a, eksetera. Tout sa yo, se de rekòmandasyon ke nou fè. Gon dènye rekòmandasyon ki te vrèman krisyal pou nou, se ke yo di ke yo pa vle fè twòp enfòmasyon sou E egal E a. Poukisa? Paske yo di yo twouve ke dèfwa, lè yo di moun nan ke li se, li fè chaj viral li, li vin endetektab pou l pa entransmisib, moun nan sispann pran medikaman an. Donk li vin konnen li geri, se fini. Donk rekòmandasyon ke n te fè a, se pase plis tan avèk yo, fè de klas, fè klas sou ARV, fè klas sou endetektab la, fè klas sou detektab la, eksetera. Lòt pi gwo pwoblèm ki genyen toujou nan bagay E egal E a. Gen anpil moun nan estrikti yo ki fè gwoup de sipò avèk moun ki detektab yo. Yo ba yo lajan, yo ba yo manje, yo ba yo anpil ti opòtinite. Kounye a PVVIH ki wè ke lè li endetektab yo pa ba l anyen kòm sipò, yo pa okipe li, li prefere rete nan detektab la. Donk tout sa yo, se de bagay si nou menm nan sosyete sivil la nou pa ta ale pou nou te konprann, li t ap kontinye fèt. Donk se sa fè ke nou di kòm rekòmandasyon, olye ke w ap itilize moun ki detektab la, w ap ba l tout sipò, w ap eseye, kounye a pran moun ki detektab yo, fè yo sèvi de chanpyon, fè yo sèvi de modèl a swiv, okontrè ba yo plis opòtinite, konsa moun nan ap wè ke si l rete la, li p ap jwenn opòtinite yo, olye ke se envès lan fè. Primer l'excellence. Donk nou menm an Ayiti nou gon mòd prime tout sa ki medyòk, men sa kanmenm, prime moun nan ki fè efò, ki rete, ki pran tretman l vrèman regilyèman e li fè efò pou li pa kontamine yon lòt moun. Donk se moun sa a pou bay priyorite. Donk sa vle di se youn nan rekòmandasyon ke nou te fè poutèt pou yo te kapab fè l. M pa konn si Eva gen kèk ti rekòmandasyon. Mwen panse tou, mwen panse tou, e nan sa e sè a t ap di an, fò nou konprann ke edikasyon terapetik lan trè enpòtan. Sa vle di, tant moun nan gen mwens enfòmasyon, se tant l ap fè erè. Tant li gen plis enfòmasyon, se tant nou menm antanke nan sante piblik la, n ap ka kontwole e dezòd yo. Èske w konprann? Paske moun ki konkou, moun E egal E a, fò moun nan konprann ke lè yon moun gen VIH, se pa la fin du monde. Ou gen dwa viv 100 tan. Bon, pito yon moun, bon, m p ap di sa an un sens, men si w pran kansè avèk VIH, se pa vre? Kote yon moun w ap mouri trap de nan kansè, VIH, depi w kontinye pran medikaman w chak jou jan pou w pran l lan, w ap viv kitam etènèl. Ou ka fè, ou ka fè sa w vle. Èske w konprann? Tout le monde est ouvert à cette personne là. Èske w konprann? Paske moun nan p ap senptomatik, li pa maladi, menm avèk konjwen l, menm avèk lòt patenè seksyèl li. Ou konprann? Moun nan rive nan yon sitiyasyon ke li pa transmisib ankò. Li pa vin tounen yon zam kont lòt la. Se sa k fè edikasyon terapetik lan trè enpòtan e vrèman e sosyete sivil la ap fè anpil anfaz pou moun yo konprann pati sa. Pa kache enfòmasyon. E gen yon sit nou te ale ki gen bèl pratik sa. Se sa fè ke ankèt sa a li ede nou fè 2 bagay. 1, siveye, gade sa k pa bon, e osi mete limyè sou sa ki bon tou k ap fèt anndan sit yo. Gen sit ki fè klas ARV, ki fè pou, ki itilize yo kòm chanpyon, ki itilize yo pou fè sansibilizasyon pou dot pasyan. Donk moun sa yo nan rezo sa yo, yo fè anpil bèl bagay. E se youn pouse ke n ap fè lè nou gen yon rankont resamman la avèk PEPFAR ki pral genyen, ki pral di ke bòn pratik sa yo, pale avèk IP ki nan gwoup lan pou yo kapab pran li, pou yo mete li, pou yo kapab avanse. E nou panse se sa ki ap ban nou rezilta pou kase chèn stigmatizasyon ak diskriminasyon an e ki pou kase chèn kote ke moun nan prefere mouri pase pou l al pran tretman paske l konnen l p ap jwenn bon sèvis. Pou nou fini, Madam Suette Polycarpe ensi ke Doktè Eva Steid, ki mesaj fò nou genyen pou n lanse alandwa de PVVIH yo dabò, answit moun k ap travay lan sektè swen pou PVVIH? Mesaj ki trè fò, trè brèf pou nou, pou PVVIH yo dabò, se ke Fowòm Sosyete Sivil la, atravè Obsèvatwa, ap travay pou kapab amelyore, ede nan amelyorasyon. Se pa nou k ap amelyore, men se n ap ede nan amelyorasyon. Paske sa n ap fè a, nou ap pote vwa yo kote ke yo menm yo pa ka rive. Donk n ap pote l nan MSPP, n ap pote l ba bayè yo, PEPFAR, n ap pote l bay Fon Mondyal e n ap pote l bay moun k ap delivre sèvis yo. E ke nou ta renmen ke lè nou vini, lòt fwa ke nou prale, yo pa pè pale avè nou, paske nou pa pral denonse yo. Nou pa pral di se entèl ki di nou, yo pa bezwen pè, paske gen anpil ki pè pale avè nou, paske yo pè pou yo pa koupe tretman. Non, se pa sa ke obsèvatwa la fè. Obsèvatwa la la pou ede yo pale, pote vwa yo pi wo. Donk, patnè yo ki ape fè aktivite a, mesaj ke nou genyen pou yo nan obsèvatwa, nou pa ènmi yo ditou. Okontrè, n ap ede yo amelyore sèvis ke y ap bay la. Okontrè, n ap ede yo tou kapab gen plis fon, paske sa ki rive lè nou wè, jan Eva te di an, administratè yo di yo manke anpil bagay. Yo ta renmen bay bon sèvis la, men yo manke. Donk nou menm tou nan obsèvatwa, se sa n ap fè tou. Pran doleyans yo e rive kote ke yo ta dwe rive a. Petèt ke IPN an negosyasyon avèk patnè yo, li gen dwa pa kapab fè tout pouse sa, men nou menm sosyete sivil la, nou lib, nou endepandan, nou pa gen anyen ke nou, kon di moun yo, nou pa gen zo nan kawo fèb nan sans sa. Donk nou kapab pale, nou kapab di moun yo, men sa ki bon pou sosyete nou an, men sa ki bon pou PVVIH, men sa ki bon pou estrikti la. E konsa, n ap gen yon Ayiti ki rive vè E egal E a. E 3 95 yo, n ap rive pa rive ladan li nan disi 2030. Mèsi bokou, se te yon plezi m te resevwa nou. M swete yon pwochèn fwa, n a gen yon lòt deba sou yon lòt sijè. Mèsi, a la pwochèn. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV, si w kontinye pran l chak jou, viris la pral vin detekte.